mesye, bonjou, bonswa, n ap di w byenvini nan nouvèl Ayiti ak mond lan. Non mwen se Duguy Dumont. Men pwen ki te fè aktyalite nan peyi bò lakay ak mond lan jodi a. Tansyon ensekirite a ap ogmante nan kapital la, nan kapital Pòtoprens lan. Diskisyon sou avni tranzisyon politik la kontinye nan mitan aktè politik yo ak reprezantan sosyete sivil la. Kanta pou pri lavi a, ebyen l ap kontinye grenpe bwa nan peyi Dayiti. Anbasadè nan anbasadè peyi Dayiti ki jwenn li nan Dakar, ebyen li mande sitwayen ayisyen yo pou yo rete vijilan aprè tansyon militè yo ap vin pi rèd nan Mwayen Oryan. Se tit sa ak lòt nou pral devlope pou ou nan yon ti boul tan. Enben nou retounen medam mesye pou detay enf pou detay tit yo ke nou sot ba ou talè a la. Sitiyasyon sekirite a rete trè enkyetan nan plizyè zòn nan Pòtoprens, sitou nan katye ki deja anba presyon gwoup ame yo. Selon temwayaj rezidan yo, ebyen echanj kout zam tande regilyèman lannwit. Plizyè fanmi kite kay yo pou chèche refij. Lekòl ak ti biznis fèmen pòt yo pa entèmitans, tandike kesyon transpò piblik la li menm li ralanti nan kèk aks prensipal peyi Dayiti. Gen ogmantasyon nan kantite moun deplase anndan peyi a, sitou fanm ak timoun. Bon, nou, tankou nou konnen, aprè chak detay enfòmasyon, nou toujou ba w nou menm ide pa nou, sa ou te ka rele, si w vle rele l analiz ou pa, ebyen se nou ba w ide pa nou, kijan nou wè bagay yo nan peyi bò lakay. Ebyen, kriz imanitè k ap agrave e chak nouvo vag vyolans ogmante presyon, nou te ka di, sou sant akèy ak fanmi ki deja frajil ekonomikman nan peyi a. Dezyèman, nou wè ekonomi enfòmèl la, ebyen, li frape anpil paske se yon ekonomi ki a 80 pousan nan peyi bò lakay. Lè mache a pa fonksyone, ebyen, moun pa touche. Donk, pa gen lajan nan pòch, ebyen, pòch ou vid, konsa, ou pa ka achte manje pou manje, ou pa ka peye transpòtasyon pou al okenn kote. E twazyèmman, nou wè tou ke pwoblèm estriktirèl sekirite a, kote li poze de twa pwoblèm nan refòm nan lajistis e nan lapolis sitou, nan lajistis ak sistèm prizon ki gen nan peyi a, enben pwoblèm lan ap repwodui tèt li. E o nivo sikolojik, nou ka di li gon efè ekstraòdinè sou kesyon sikolojik la. Alò, lè nou di ekstraòdinè la, nou vle di li gen anpil, anpil, anpil efè sou kesyon psikoloji an. Enben, lapè kreye konstamman e sante mantal popilasyon an, li afekte anpil sa yo te ka rele sante mantal popilasyon. N ap kontinye avèk enfòmasyon an, pwosesis tranzisyon politik la anba kesyon. Men detay yo. Aktè politik yo ap kontinye negosye sou oryantasyon tranzisyon an. Pwen diskisyon an, se sa nou ka di pwen prensipal yo, ebyen se ki dat pou eleksyon an fèt nan peyi Dayiti? Kijan pou garanti sekirite, paske nou konnen ke gang toujou fè kenken nan peyi Dayiti, donk kijan ou pral bay sekirite pou moun yo sa al patisipe nan eleksyon? Ki konfyans ou ka plase, gouvènman ki la a ka plase nan moun ki an aj de vote yo? Donk, ki wòl kominote entènasyonal la li menm li dwe jwe? Èske ap gen moun ki pral sipèvize eleksyon, tankou m sonje mwen menm lè m te ann Ayiti, ebyen mwen ta sipoze ale sipèvize eleksyon 87 yo. E se chans, m rele sa nan liv mwen an ke m ekri a, e m rele sa Mwen sove de justesse, paske si se pa moun ki te rele m pou di m pa soti, pa ale nan Riyèl Vayan, ebyen, jodi an la m pa ta ka nan mikwo an ap pale avèk nou. So, sa vle di, èske entènasyonal la toujou jwe wòl de sipèvizyon sa? Oubyen èske se jis yo enpoze yon moun, moun ki pa yo? Donk, kesyon an la, balon an nan pye nou nou menm pou nou reponn kijan nou konprann sitiyasyon e zafè eleksyon nan peyi Dayiti. Gen kesyon sou konfyans popilasyon an genyen nan pwosesis lan tou. Èske tout bagay yo ap fèt jan yo sipoze fèt nan peyi bò lakay? Wi, n ap kontinye avèk analiz nou nou t ap fè a. Ebyen, san estabilite, sekirite eleksyon an li trè difisil. Eleksyon mande libète mouvman ak sekirite pou kandida yo ak elektè yo. Lejitimite pwochen gouvènman an depann de transparans. Si pwosesis la pa klè, sa ka grav divizyon, ou plito sa ka agrave divizyon politik yo.